Boul Sen pou 18 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou ki pa janm rate videyo nou yo. Ebyen lè nou rive 18 mas n ap genyen Sen Cyril k ap fete nan dat sa a zanmi m, ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou fanatik mwen yo. Pa bliye zanmi m, sou chanèl sa a zanmi m se la w ap jwenn tout videyo boul sen yo. Sou paj sa a se la w ap jwenn tout enfòmasyon de sen yo. Se abòne, like, pataje pou pa rate videyo nou yo zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, nan boul sen m te pote pou nou pou 17 mas la zanmi m, nou genyen 29 92 ki fè premye lo zanmi m nan New York e l te fè yon lòt twazyèm lo, m kwè se nan Florida. Pa bliye zanmi m, depi w abòne zanmi m ansanm avèk paj sa, ansanm avèk chanèl sa, ou pa ka pa jwenn bagay zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube la, fè sa kounye a la zanmi m. Si w ap swiv nou sou lòt platfòm, w ap monte sou YouTube, Dejonal Sans Frontières, men logo a sou imaj sen an zanmi m, al abòne zanmi m. N ap gen 15 51, aprè 15 51 fanatik yo, n ap gen pou nou jwe pou fèt sen sa a zanmi m. Lòt boul nou pral gen pou nou jwe se 78 87 zanmi m, n ap genyen pou nou jwe fanatik yo. Sa m pral di a trè enpòtan, sitou ou menm ki Etazini, ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt san w pa bezwen deplase, w ap kontakte nan nimewo sa a ki se +1 954 534 09 67, ok. Kontakte la famille bòlèt, w ap jwenn sèvis ou. N ap avanse ansanm avèk sen sa a zanmi m k ap fete 18 mas la fanatik mwen yo. Lòt boul l ap genyen ankò se 44 zanmi m, ok, 44 se boul l ap genyen zanmi m pou jwe zanmi m nan 18 mas 2026 la fanatik mwen yo. Lè nou fin frape avèk sa k gen pou wè avèk boul sen yo, nou pral frape loto 3 chif sen yo zanmi m. Loto 3 chif ki ekstrèmeman bon pou 18 mas la zanmi m, n ap gen grenn loto 3 chif sa a ki parèt nan premye pozisyon ki se 444 mezanmi. Pa bliye abòne, like, pataje. Nimewo VIP a se 48 95 73 07. Tout moun nèt an jeneral ki pral tonbe sou videyo sa a, pataje l tout kote paske pral gen bagay zanmi m nan fen mwa sa a la zanmi m. Byen fanatik yo, n ap avanse zanmi m e avèk 376, w ap mete revè lè w ap jwe loto 3 chif yo tou, w ap fè 367 tou zanmi m, ok, sa enpòtan anpil fanatik yo. Ebyen zanmi m, lè n fin frape ansanm avèk dezyèm loto 3 chif la zanmi m, twazyèm loto 3 chif n ap genyen pou n frape zanmi m, n ap genyen fanatik mwen yo, 315 351. Pa janm fè erè sa pou w ap jwe boul sen yo zanmi m, pou pa mete revè zanmi m. Sa ekstrèmeman enpòtan. Lòt loto 3 chif n ap genyen ankò fanatik mwen yo, e ok, aprè 315, ok, m panse se dènye loto 3 chif la sa. Pa bliye abòne, pataje, like, zanmi m, pou pa janm rate videyo boul sen nou yo.